Ti piti, sa w chita ap fè la? Sa w chita ap fè la? Kot papa w? E manman w? Manman w mouri. Ay. E kisa n ap fè cheri? Men rad li. Bon, sa gen baz, sa gen Sa gen la, Boloko? Depi maten baz, m sou gwòg mwen la, men m ap koule gwòg mwen baz. Ki afè bwè gwòg sa, men? Depi, non, depi bonjou m ap bwè gwòg mwen, ou konn fò m bwè l. Talè, on bagay yo di men, èske se vre? Pale m tande non. Yo di ou plase avèk on ti granmoun ki rele madan Ti Mouda. Wè, ou konnen marye m pral marye a manzè, wi. E marye m pral marye a manzè la, natirèlman. Kisa w di m la? Marye m pral marye. Marye m pral marye baz. Se misye pral marye. Marye m pral marye a madan Ti Mouda. Kilè maryaj la? Bon, maryaj la la, m sèten kwè 25 desanm. M pa ka fè l pou ou 25 desanm. Bon, bon, lè ou mete a, e lè a pou l fèt. Ou konnen e ou chèf la. Enben, ok, n ap konte papa. Ok, ou pa gen pwoblèm. Sa e rad ou? Enben, ou pral avè m? Ok, pa gen pwoblèm. Pa kriye, pa kriye. Zanmi, enben, sa. Mayis. Wè. Sa k ap fèt la? Mwen pa pi mal non. Tout bagay anfòm? Anfòm, gras a Jezi. Gras a Jezi. Ou konnen, m gon, depi avanzyè m gen pou m te vin kote w la, men tèlman tan an pa bay, m pa ka vin kote w. E pa bagay ki grav, paske se avanzyè pandan mwen avèk madanm mwen, nou soti. Lè nou rive nan wout la, nou jwenn yon timoun avèk yon ti chache nan men l. Lè nou mande l pou manman l, li di manman l mouri. Nou mande l pou papa l, li di. La. Zanmi! Men yon sa ankò, pa bay pale ak krak makati pou mwen. M ap tann krak makati pou mwen. Mezanmi! Kounya m te gen de pè bèt, kounya m gen twa pè bèt. Ok, Diway. Se ou k Diway la wi. Bikina avè Marina yo echwe nan men m. Nan jwèt mwen an. Se mwen si pa gen moun. Lapolis. Lapolis yo pa la, la paske m pa ka. Tout pè bèt sa yo la. Mwen gon bagay granmoun konn di ke m vini sou. Avè l. Nan di li pral avè nou an, nou tou pran l, l ale avè nou, m ay lakay mwen avè l. Ale m ay lakay mwen avè l la, ok, l ap sèvi lakay la avè m epi pandan m rive a, m di l konsa, fò m kapab vin kote majistra zòn nan pou m fè l konn sa. Men m konnen se w menm ki majistra zòn nan, m vin kote w, petèt kenenpòt deklarasyon si yon moun ta jwenn timoun nan lakay mwen yo pou yo pa bon kontravansyon pou sa. Se sa m di w la. Epi ou menm m pa konnen si se yon papye w ap fè pou nou oubyen si w ap kite sa oubyen si w ap konn sa nan tèt ou kenenpòt bagay pou m kapab vin kote w. Ah, pa gen pwoblèm. W ap vin lòt jou pou m ap fè papye a, men fè ta gen lòt moun parèt ki ka pou mwen rapò pitit la pi byen, pou fè tou konnen leta isit li ye. Men m di w se nan lari a m jwenn ti pitit la chita. A yon ti foul nan men l avè sèl de grenn rad ki la. Men l pa t di nou kote l soti, ki kote l te rete. Eskize m, m ta renmen mande w. Silvouplè, kisa pou m ta fè la? M ap konte yon ti bagay mwen. Non ti cheri konsa m ta manje jodi a. Sa l ye la? M ap kwit yon ti ble avè sòs somon tande. Enben ok, men m pa konn si gaz la ap bay paske gaz la prèske ale wi. Al gade pou wè. Tcheke l pou wè. Ou pa grangou? Non. M pa renmen sa avè w non. Ou fè tifi a vin sonm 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 sonm. M pa renmen sa. Timoun nan yon ti. Gaz la ale wi matant.